Men frè e sè, ankò yon fwa nan le Senyè, mwen salye ou nan non Jezi ki bay lavi a, ke aprèmidi a n ap pale ou de pasyans nan Bondye, konfyans, lafwa. Poukisa ke nou konnen lavi kretyen an sou latè ke si w pa gen lafwa, ou pa gen konfyans, ou pa gen pasyans, e l ap difisil ke pou rive nan lavi an. Paske lafwa li menm se yon fèm asirans. E n ap wè ke Jezi pwomèt nou ke l ap avèk nou toulejou, e jis sa ka va. E ou kapab wè manman ka lage w, papa kapab lage w, frè, sè kapab lage w, men Jezi ke li pwomèt nou ke li p ap janm lage nou. E l pwomèt nou l ap avèk nou toulejou jis sa ka va. E pliske l te asepte vèse san l pou nou, e sou bwa di Kalvè pou l te ban nou lavi, konsa tou ke nou konnen l p ap janm lage nou. E maten an tou m vin di w ke m pa konn kisa ke w ap travèse nan vi ou, e m pa konn ki pwoblèm ke ou genyen, e ou kapab gen yon dlo nan zye ou, e ou kapab malad, e ou kapab ap resevwa imilyasyon tou, gen tout sa, men m vin di w nan minit sa, pa dekouraje, e pa regrèt, paske Labib di ke pa gen Kanaran san dezè. E pou al Kanaran, fòk ou pase nan dezè a. Menm jan ke Labib di nan Matye 11 vèsè 28, e venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. E le Senyè di ke tout moun ki vle swiv mwen, e pran kwa ou mete sou do ou, swiv mwen. E lè ou pran kwa a met sou do ou ke, e w ap jwenn difikilte sou wout ou. Lè ou gen kwa sou do ou, e w ap wè gen pa ka peye kay, gen pa ka voye timoun yo lekòl, e gen pa ka manje, gen imilyasyon, gen pa ka travay. Men nou konnen ke Labib di ke, e la semence d'ici-bas, c'est la moisson d'en haut. E Labib di ke nonm ki ta pral nan jaden, ki ta pral simen an, e l t ale avèk dlo nan zye. Men lè l ap retounen tou, li retounen avèk chan dalegrès. Li retounen avèk chan dalegrès, li te retounen avèk kè kontan ke l t ap chante. Ebyen, nan minit sa, m vin di ou menm k ap soufri, ou menm ki etidye, ou menm ki fè klas, ke lavi a li menm ke ou wè l pa gen sans pou ou, ke ou pa ka travay. E m vin di w, dènye ti rès la, dènye rezèv la, se Letènèl, pote l bay Bondye, dènye rès la. E ou menm tou ki atriste swa kèk gwo maladi, e ki dekouraje, m vin di w ke lakay Letènèl, e gen medikaman pou tout kalite maladi. E nan famasi lakay li, w ap jwenn tout kalite piti piki. E nan lopital lakay Letènèl ke li bay moun egzeyat chak jou ki mete. E sa m renmen an, Letènèl bay egzeyat gratis, san lajan. E li gen tout kalite aparèy, tout kalite espesyalis k ap fè operasyon san lajan. E li gen aparèy tou pou fè sonografi, e pou fè analiz pou moun, e san lajan. E sèl sa l bezwen pou di l mèsi senpleman. E sa l bezwen nan men w. Li pa bezwen chèk, li pa bezwen lò nan men w, li pa bezwen dyaman. Men l bezwen pou di l mèsi senpleman. E paske w ap wè ke nan Sòm 103, vèsè premye a 2, e salmis David di, mon âme bénit l'Éternel, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom, et mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. E m vin di w nan minit sa ke si Letènèl li menm ke li te sonje Pyè lè l te nan prizon an pou l t al delivre l, ebyen l p ap bliye w tou, li sonje ou. E sèl sa m vin di w nan minit sa ke mete konfyans ou nan Senyè a, mete konfyans ou nan Senyè a. Sèvi avèk konfyans ou, sèvi avèk lafwa, epi avèk pasyans, epi konsa ke w ap rive. E m vle pale w de yon sèvitè Bondye nan Bib la ki se Jozèf, tout moun konnen ke istwa lavi Jozèf, ke kòman frè Jozèf yo te rive rayi Jozèf. E nan Jenèz 37 ke Labib esplike nou ke kòman Jozèf li menm ke li te yon ti gason ki te gen 17 an, e nou konnen ke Jozèf li menm ke li t ap gade mouton ansanm avèk frè l yo, e Jozèf li menm ke nou konnen ke li te yon pitit gason Bila ak Zilpa, fanm kay papa l yo, li te konn pòte rapò bay papa l tout vye bagay yo t ap fè. E nou konnen ke Izrayèl li menm ke kòman l te renmen Jozèf anpil, ke Labib esplike nou lè Jozèf te fèt ke li te fè yon varès long ak manch pou li, li te fè yon bèl ti rad pou Jozèf ke, e lè frè Jozèf yo te wè ke kòman ke Izrayèl li menm ke l t ap sèvi a Jozèf ke yo te vin pote yon rayisab ke yo te rayi Jozèf, e yo pa t ap pale a Jozèf ke depi yo te ouvè bouch a Jozèf ke pou se pa joure ke yo joure li. Ebyen maten, mes frères et sœurs, ke m vin di w ke maten an ke e m pa konn kiyès ki kapab leve kont ou, e m pa konn kiyès ke ou nan kè yo maten an, e m vin di w ke kèlkeswa nan kè moun ou ta ye a, swa ke ki t ap fè yon konplo kontre ou menm ke ou pa konnen, e men m vin di w kèlkeswa sitiyasyon an ke Jezi li menm ke li p ap janm lage ou. Manman, papa, frè, sè konn lage nou. Pwòp mari ou, e ou konn malad, li vire do ba ou. Ou konn kouche lopital la, doktè a bliye sou lopital la. Men Jezi li menm ke, kèlkeswa sitiyasyon ke ou ta ladan l, ke li p ap lage ou, l ap toujou ansanm avèk ou. E pwomès Bondye yo pa janm fayi, e yo p ap janm fayi, mes frères et sœurs. E nou wè ke Abraram ke pa t gen pitit, e nou wè ke Abraram pa t gen pitit ke, epi Letènèl ke, e l te, pandan zanj Letènèl te pase kay Abraram ke, epi Abraram te di yo, e te ba yo dlo pou lave men yo, e Abraram te di yo chita, e pou l kapab gentan fè yon ti manje pou yo, e yo te di Abraram ke, kote madanm ou? E Abraram te di madanm li chita anndan. E yo te pwomèt Abraram, yo te di Abraram ke, e nan lè konsa, madanm ou ap pote yon bebe. Men madan Abraram li menm ke l te ri de sa zanj yo te di a, poukisa ke l pa t kwè? E zanj yo te di Abraram ke poukisa ke madanm ou li menm ke li ri an? E sa m renmen avèk Bondye ke sa l di avèk bouch li, l ap akonpli l ak men li. E dè pafwa ke Bondye konn pwomèt nou ke, e pliske l poko fè sa l di l ap fè a, ke e nou dekouraje, ke e nou febli, nou pa ka lapriyè ankò, e nou gentan santi ke nou gentan pèdi konfyans nan Bondye. E m vin di w lè sa a ke lè Letènèl pwomèt ou, e sa l pwomèt ou a, e l ap fè l. Poukisa ke Dye pa yon Dye k pale manti, ke e lè l di wi se wi, non se non. E nou wè ke e Jozèf li menm ke l te vin arive, e nou vin wè Abraram li menm, e atout li koute madanm li Sarayi ki di l, bon Jozèf ke m fin granmoun, m p ap fè pitit ankò, al kouche avèk sèvant ou an Sarayi, e la va fè yon pitit pou ou. E ou wè ke Abraram te obeyi, e Sarayi vrèman vre ke l al kouche avèk sèvant li an, ke, e nou wè ke kòman Sarayi, Aga li menm te fè yon pitit pou Abraram. Men pitit Abraram nan, pitit Sarayi, pitit Aga a, li pa t kapab enpeche pwomès Bondye te di Abraram, sa Bondye te di Abraram l ap fè pou li a. Paske sa Bondye di avèk bouch li, l ap akonpli l avèk men li. E nou kwè, nou wè ke apre ke Aga fin fè ti bonòm yo rele Izmayèl la, epi Sarayi vin ansent, ke l fè Izarak, e Letènèl li menm ke l mande Abraram ke pou l kapab sakrifye pitit sa a pou li menm. Konprann? Letènèl li menm li t ap chèche lafwa Abraram, e l t ap wè kote Abraram ye ansanm avèk li, èske Abraram ap sèvi l vre avèk tout kè li. Dè pafwa, dè bagay ke ki ap travèse nou ke Bondye li menm ke se nan yon egzamen l ap pase nou. Ou wè ke lè ou lekòl, vrèman vre ke ou konn fè 3 mwa ap swiv klas, apre sa ke pou yo fè ou yon prèv egzamen, e se apre egzamen sa ke e ki pral di èske ou kalifye, yo gen pou yo ba w kanè tou pou di ke kòman ou te travay, ke nan matyè ke ou te fèb vrèman vre ke, e pou yo repase ansanm avèk ou ladan yo. Epi mes frères et sœurs ke, e pou nou retounen ke, e sou lavi Jozèf lan, ke nou wè mesye yo ke yo pa, tout pale yo pale avèk Jozèf ke yo te vin rayi Jozèf ke, paske yo wè Izrayèl li menm ki se Jakòb te renmen Jozèf plis pase yo. E n ap wè ke mesye yo depi y ap pale avèk Jozèf ke, e yo p ap pale ansanm avèk li ke, e pa joure ke yo joure Jozèf. E n ap jwenn sa nan Jenèz 37 ke, e n ap wè ke te vin gen yon moman nan peyi Izrayèl la ke pa t gen manje ke pou bèt yo manje. Epi, Izrayèl ki se Jakòb li menm ke, e li te di ke pitit li yo ke pou y al chèche manje pou bèt yo, li te voye l avèk, li te voye y al bay bèt yo manje. Enton se ke Letènèl li menm ke lè l wè mesye yo pa janm retounen, li voye Jozèf ke al gade kot mesye yo ye. Men nou konnen ke Jozèf ke li te fè de revelasyon. Men Jozèf li menm ke lè l fin esplike papa l revelasyon yo, la, lè sa a, mesye te vin plis rayi Jozèf, yo te vin plis gen yon rayisman kontre Jozèf. Men m vin di w nan minit sa a ke pa pè moun ki ka rayi w, pa pè moun ki rayi w. Sèl sa, toujou fikse zye w vè lesyèl. Toujou fikse zye w sou Bondye. Pa pè moun ki di k ka fè w. Men sèl sa, fè Bondye w lakonfyans. Poukisa ke Labib di, Letènèl di ke si l pa bay pèmisyon, yon grenn cheve blanch nan tèt nou p ap kapab deplase. E li di nan Women 8 vèsè 31 an, Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? E di nan Mes frères et sœurs, encore une fois, dans le Seigneur, mwen salye ou nan non Jezi ki bay lavi a, ke aprèmidi a n ap pale ou de pasyans nan Bondye, konfyans, lafwa. Pou sa ke nou konnen lavi kretyen an sou latè, ke si w pa gen lafwa, ou pa gen konfyans, ou pa gen pasyans, e l ap difisil ke pou rive nan lavi. Paske lafwa li menm se yon fèm asirans. E n ap wè ke Jezi pwomèt nou ke l ap avèk nou toulejou, e jis sa ka va. E ou kapab wè manman ka lage w, papa kapab lage w, frè, sè kapab lage w, men Jezi ke li pwomèt nou ke li p ap janm lage nou. E l pwomèt nou l ap avèk nou toulejou jis sa ka va. E pliske l te asepte vèse san l pou nou, e sou bwa di Kalvè pou l te ban nou lavi, konsa tou ke nou konnen l p ap janm lage nou. E maten an tou m vin di w ke m pa konn kisa ke w ap travèse nan vi ou, e m pa konn ki pwoblèm ke ou genyen, e ou kapab gen yon dlo nan zye ou, e ou kapab malad, e ou kapab ap resevwa imilyasyon tou, gen tout sa, men m vin di w nan minit sa, pa dekouraje, e pa regrèt, paske Labib di ke pa gen Kanaran san dezè. E pou w al Kanaran, fòk ou pase nan dezè a. Menm jan ke Labib di nan Matye 11 vèsè 28, e venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. E Lesenyè di ke tout moun ki vle swiv mwen, e pran kwa ou mete sou do ou, swiv mwen. E lè ou pran kwa a mete sou do ou ke, e w ap jwenn difikilte sou wout ou. Lè ou gen kwa sou do ou, e w ap wè gen pa ka peye kay, gen pa ka voye timoun yo lekòl, e gen pa ka manje, gen imilyasyon, gen pa ka travay. Men nou konnen ke Labib di ke, e la semence d'ici-bas, c'est la moisson d'en haut. E Labib di ke nonm ki ta pral nan jaden, ki ta pral simen an, e l t ale avèk dlo nan zye. Men lè l ap retounen tou, li retounen avèk chan dalegrès. Li retounen avèk chan dalegrès, li te retounen avèk kè kontan ke l t ap chante. Ebyen, nan minit sa, m vin di ou menm k ap soufri, ou menm ki etidye.